Men Dekoulbay vin fè kadejak sou Princess mezanmi Dekoulbay fè kadejak sou pitanm. M pral kòmanse fè moun konnen. M te di w, gade, m te di m ta pral marye avè w, epi m ta bezwen moun m al marye. Ebyen genlè pa wè yon live ki gen konbyen moun, ou konnen konbyen zen k pral gen, yo pral pran Gina, yo pral rikòde l. Epi w wè Dekoulbay sa fè kite w nan live la, li kouri nan kwen sa pou yo pa pran l. Pou yo pa pran l! Pou yo pa pran l! E pa sa, e paske jan w ap pale la m pa ka parèt nan kamera. Jan w ap pale la tout moun ap kwè w. Paske si m al parèt tout moun pral kwè sa w ap di a e verite. Ok, bon m avanse nan kamera. Dekoulbay se yon amatè. Dekoulbay se yon ti, se yon nèg ki renmen pran anpil fanm. Dekoulbay fin kite ak Yana li pran Zoe, tonnè kraze m Dekoulbay! Si w wè m pa fè arete w anvan w ale la se chans. M pral rele tout. Poukisa arete sa? M pral rele mezanmi men Dekoulboy vin kenbe pitanm nan kay la. M vini la, m di m pral moutre Dekoulboy yon plak. Men plak m pral moutre la epi Dekoulboy tou pran plak ay. Dekoulboy tou fè plak ay, li tou ay di l ap remake Princess. M pral kòmanse fè moun bo. Fanatik Dekoulboy yo. Fanatik Dekoulboy yo. M pral.